Bonswa tout moun, byenvini yon lòt fwa sou Radio Télé Christus nan le emisyon pa w la ki se Carl Rossi Show, yon emisyon ki bay tèt li kòm misyon bay lapawòl avèk de moun ki gen de bagay a di, de moun ki gen de bagay ki ka ede, ki ka konseye, ki ka motive yon lòt moun. Jodi a, nou gen avèk nou yon envite ki vreman pral pale nou de foutbòl, pral pale nou de presizeman yon ekip foutbòl. Jodi a, nou gen avèk nou sou plato a, Enjenyè Lewis Joseph. Enjenyè, kòman sa ye? Frè m, m salye w e m salye tout moun ki gen chans e ap gade show sa a nan lè sa a. Enjenyè, sa fè nou plezi. Jodi a nou la presizeman nan lide pou nou pale de ekip foutbòl Zafèm nan, Zafèm Football Club. Enjenyè, ou menm ou se reprezantan Zafèm Football Club, ou ka di nou plis sou ki wòl ou jwe andedan ekip sa a menm? Ok, trè byen. E mwen se, jan ou te di l talè a, mwen se Enjenyè Lewis Joseph. Nou genyen Zafèm ki fonde depi 2024, nan lide pou nou te ka valorize kèk jèn jwè, kèk jèn talan ki nan nivo Monwi, paske nou, Zafèm se Monwi l soti. E mwen menm se administratè ekip Zafèm nan. Donk, nou genyen anpil bagay a di konsènan ekip la, donk, ki aktyèlman ki gon gran pati ki nan Senmak, nan vil Senmak la, men genyen nan yo ki epapiye nan tout zòn. Ok, Zafèm Football Club kreye nan lane 2024, so kòman sa te kòmanse menm avèk Zafèm, ki kote lide sa a te soti pou n fè bèl ekip foutbòl sa a ki se Zafèm? Ok, donk, pèsonaj ki kreye oubyen m ta di ki vini avèk ide sa, se Rubendy Régis, ki pa Ayiti aktyèlman, ki Etazini. Donk, li te rele mwen, li te di m, bon, monchè, zòn nan bezwen yon ekip foutbòl ki kapab reprezante Monwi nan chanpyona vakans yo. Ok? E li vin fè ide a pase, epi mwen menm tou m segonde l. Mwen di misye fò nou chita ansanm avèk kèk lòt jèn pou nou kapab mete sou pye yon staff. E se staff sa a ki egziste depi an 2024, ki ap jis kounye a la, ki toujou nan ide pou yo aranje, oubyen m ta di pou vann Monwi nan fason sa. Men Zafèm se yon ekip foutbòl ki presizeman jwe sèlman chanpyona vakans yo oubyen? Nou, jis kounye se ide a, se chanpyona vakans yo nou jwe jis kounye. Ok, ok. Ekip la te kreye nan lide pou nou valorize Monwi sou kesyon foutbòl, se te presizeman pou nou jwe chanpyona vakans yo. Men kòman sa ye, konbyen chanpyona nou patisipe deja, kòman rezilta yo ye, eksetera. A wi, nou patisipe an 2024 nan yon chanpyona ki te fèt sou tèren Delije a. E nou te rive nan final, nou te dezyèm ekip ki te fini an dezyèm. Donk eksperyans la pa t twò movèz pa rapò avèk sa ke nou t ap tann. Epi nou te patisipe nan ti kan yo tou, ti kan ki tou fèt nan Delije. E nou pa t pote twò gran rezilta pa rapò avèk lè epi nan fason ke sa te fèt la. E ane pase nou te patisipe nan yon chanpyona sou bòy. E chanpyona sa a, se te nou menm ki te chanpyon. Epi nou te tou gen ide tou pou nou te patisipe nan vil Senmak. Nou te patisipe nan 2 chanpyona ki te fèt, alò 2 gwo chanpyona ki te fèt nan vil la, se te katriyèm edisyon Koup Fratènite ki te fèt nan Pòtay Gèp, nan lise Sténio Vincent. Epi nou te patisipe tou nan Pak Levelt, kote nou te elimine nan kar de final. Eksperyans sa yo, yo menm yo aprann ekip la? Bon, eksperyans sa, li te vrèman ok pa rapò avèk pwojè ke nou te genyen an. Pwojè nou te genyen, se te tout jwè ki kapab yo. Alò, genyen ladan yo ki gentan jwe nan kapital, alò, nan vil la la, ki se Baltimore e Tempête. Nou gen jwè ki jwe nan Baltimore, genyen ki jwe nan Tempête. Men tou ane a, pa rapò avèk eksperyans nou nan chanpyona a, genyen lòt jwè ankò ki jwenn opòtinite pou jwe nan Tanpèt anouvo. E se an palan de Ardens Adrien ki se youn nan jwè ekip Zafèm nan. Epi nou genyen François Stevens. Bon, nou gen Stevens tou ki jwe nan ekip Cosmopolite la. Ok. Ki vrèman enteresan. E nou gen dòt jwè ankò ki ap antrene jis kounye a avèk ekip Baltimore et Tanpèt. Ok, ok. Men sou kesyon jwè yo, dirèkteman, sou kesyon jwè yo, kòman nou rekrite jwè pou jwe nan ekip Zafèm nan? Sou ki baz nou chita? Paske mwen wi gen anpil moun ki konn jwe foutbòl, men kòman nou pou rekrite jwè pou vin jwe nan ekip sa? Bon, men kijan nou fè rekriti yo? Nou fè yo apati de volonte jwè. Paske nou pa gen yon salè ki fikse pou nou ta bay chak grenn jwè. Men nan fason ke nou fè l la, nou tou familyarize nou avèk jwè la. Paske depi jwè a vini, se pa pou foutbòl la sèlman li vini. E pa depi chanpyona fini, nou pa janm gen kontak jwè sa. Jwè a nou gen kontak li sou tout A tout nivo. Sou tout nivo, nan tout lè, depi jwè a, depi nou kwaze, si jwè a gen yon pwoblèm tou, nou menm nou ede l nan fason ke nou kapab ede l. Ok. Men sou plan sa, m santi se yon batay l ap ye chak jou paske m wi, bay anpil nèg ki konn jwe foutbòl, chak zòn yo gen yon pakèt moun ki konn jwe foutbòl ladan yo, m panse ekip Zafèm nan ta dwe gen nenpòt 100 moun la. Wi. Donk, nou gen anpil jwè ki jis kounye a, yo bay yo menm. Yo bay yo menm, donk nou pap fè pèsonalite, yo bay yo menm a tout nivo, nan tout sans, pou ke yo toujou rete jwe. Alò, pa rapò avèk sitiyasyon an, jan l ap evolye e nan zòn nan oubyen nan peyi a, donk nou konnen nòmalman pa gen travay, pa gen djòb, e lè jwè a li menm li nesesite yon bagay ki ta parèt grandyoz, nou menm pèsonèlman nou pa ka ede yo nan nivo ke nou ta dwe ede yo. Sa vin fè, gen pami yo ki swa vle kite sa, e pa rapò avèk sa ke yo te swete jwenn yo pa jwenn, e ke nou menm nou fè bagay yo an tout transparans. Nou pa vle di moun nan ke nou pral ba l machin, pandan ke nou menm nou pa ka ofri l yon bisiklèt. Nou di moun nan sa ke nou kapab ba li. Donk sa vin fè, Tout jwè ki genyen volonte nan fason ke nou wè nou sot pale a la, yo toujou rete avèk nou. E sa ki vle al fè yon lòt eksperyans yo, nou menm tou pèsonèlman nou pa ka kenbe yo. E nou pa ka kenbe yo nan nenpòt sans tou. Paske nòmalman nou pa t peye yon lajan pou yo te kapab rete avèk Zafèm, men nou menm pèsonèlman, nan Monwi tout antye, se sa k fè nou te ouvri kad la pou tout Monwizyen, pou ke pèsonèlman pou nou kapab fè pale de Monwi, alò nou konnen gen anpil moun ki kapab ede, paske nou menm se nan fason sa nou kapab ede. Donk, nan fason an nou toujou ankouraje yo, menm si moun nan te gen ide ale, nou toujou ankouraje l pou l rete, paske jodi a, si Zafèm egziste nan nivo Senmak, paske gen anpil moun Senmak ki kòmanse konn Zafèm, e ane ankò nou swete ke fè nou fè yon bèl figi ankò nan chanpyona sa a. M panse tout jèn jwè, tout jèn talan ki nan Monwi, yo menm pèsonèlman yo ka jwenn chans jwe nan nenpòt klèb ki nan peyi a. Ok. Zafèm se, m kapab di se yon pwojektè li ye li menm depi jwè a fè pati de li nan bèl figi ke l fè nan diferan chanpyona ke l patisipe deja. Sa vin rann ke lòt gwo ekip yo konn gen zye sou yo. Pa egzanp, jan w sot di a gen plizyè jwè nan ekip sa k ap jwe nan Baltimore, e nan Tempête, nan Cosmopolite, etc. M panse se trè byen. Sa k ap pèmèt jwè yo menm kapab avanse nan karyè foutbòl yo. Nan ekip Zafèm nan, èske genyen kèk jwè ke n kapab site ki vrèman make ekip sa? Ah wi, genyen anpil. Gen anpil. Nou genyen Prince. Ok. Prince Jean, Prince Fekito. Prince Fekito. E nou genyen Hilaire Jean Renald, ki se yon zanmi pou nou. Ok. E nou genyen Ardens, nou genyen Steven tou ki pa janm fatige. Ok. Nou genyen Marasa ki se Kelmy. Ok, mesye sa yo nou pap janm pa site yo. Nou genyen Osvaldo ki se John. Ok. E mesye sa yo, yo vrèman bay yo menm pèsonèlman pou ke ekip la toujou rete egziste. Se trè byen. Ane sa a, chanpyona vakans yo, bon, nou poko konnen, men san dout ta sipoze gen chanpyona vakans. Kòman Zafèm ap prepare l pou chanpyona vakans ane a? Ok, trè byen. Donk, se youn nan kesyon ke mwen menm pèsonèlman m toujou renmen reponn avèk nenpòt moun ki poze kesyon an. Ane pase yo, nou te gen plis chans paske nou te lakay nou, nou te Monwi. Paske majorite, pou m pa di tout jwè nou te genyen yo, se Monwi yo sòti. Donk kounye a, vye avèk jan sitiyasyon an ye nan nivo Monwi, genyen yon grand pati ki Senmak. Donk lè nou pa lakay nou, sa vle di genyen, li jwe anpil sou sa yo rele ekonomi an. Ane pase ankò nou te genyen prezidan an ki se te, ki se Bendy, li te ede nou nan tout nivo. Li te kenbe Zafèm jiska 80 pousan. Men ane sa a ke li reponn trè klè, li di ke se a 30 pousan li kapab ede nou. Kounye a. Sa ki pral koze yon pwoblèm sou le plan ekonomik. Sa se youn nan gwo pwoblèm ke nou jous kounye a nou genyen, pwoblèm ekonomik sa li trè vas. E nan fason an, nou konnen gen anpil jwè, gen anpil ansyen jwè Monwi, gen anpil. E menm si moun nan pa t rive nan nivo kote ke li te konn jwe foutbòl, kote li te konn al fè jwe plizyè lòt chanpyona, men kanmenm foutbòl la se, an nou di ke se yon lwazi jis kounye a la ki dwe make tout moun. Donk nou fè l yon fason ane a pou nou tou lanse l nan fason kote ke nou mande sipò e tout fanatik Zafèm e tout moun ki renmen foutbòl ki nan Monwi, nou pa bezwen konnen si moun nan nan peyi a, si l pa nan peyi a, donk nou mande sipò yo. Sipò a li plis ekonomik paske sa ke n ap gen bezwen pou nou prepare chanpyona a, donk se grandyoz. Paske nou toujou fè seyans antrènman yo, ki trè enpòtan, paske nòmalman yon ekip pa ka pral jwe yon chanpyona pou ke li pa près, li pa fè training yo. Lè li pa fè training yo, sa vle di ke pral gen yon pakèt dechè. Ekip yo p ap anfòm, jwè yo p ap anfòm. Jwè yo p ap anfòm. Nou menm nou toujou fè antrènman, nou genyen coach club ki se Woodgy Dolus ki toujou la e ki bay li volontèman tou pou li ede nan fason sa. Men lòt sa ki rete yo la, se ekonomi an ki vrèman bese nan men nou pa rapò avèk sitiyasyon an jan l ye a. Ok, nou konnen sa a li vrèman difisil vrèman pou kesyon ekonomik la. E pi gwo pwoblèm m panse Zafèm li menm ta sipoze ap fè fas la, se yon kesyon de tout jwè yo pa menm kote. Tout jwè yo pa menm kote, mesye yo toupatou. So, kòman nou pral fè pou nou rasanble tout jwè sa yo pou kapab vin jwe chanpyona vakans pou ekip Zafèm nan? Ok, trè byen. Nou sot di w talè a, se yon fanmi ke nou fè. Se ke nou gen enfòmasyon de tout jwè yo. Nou fè de gwoup, nou pa sèlman pale avèk yo endividyèlman, men nou fè de gwoup tou pou ke nou toujou chak e nou pa tande kèk jwè, nou toujou anonse sou gwoup la kijan tout moun ye, e nou toujou genyen enfòmasyon sitou lè se anivèsè yon jwè, nou toujou genyen enfòmasyon sa yo alalèt pou ke nou kapab toujou kreye yon ti anbyans nan fason pou nou kapab toujou rete konekte. M panse sa a li fasil pou nou, paske si nou anonse sou gwoup la, si moun nan gen pwoblèm telefòn, petèt li gen dwa pa gen, pa jwenn enfòmasyon an nan menm lè nou bay enfòmasyon, nou pataje l la, nou pataje l la. Men, li p ap pran anpil tan pou ke nou genyen enfòmasyon de moun nan, kèlkeswa kote yo ye. Paske nou genyen gadyen nou ki se Lenny, e aktyèlman ki ap jwe nan, m kwè se Juventus de Cayes. Nou toujou kominike tou pou nou konnen kijan n ye, ok, nan fason sa a. Men kèlkeswa kote jwè yo ye, nou toujou gen enfòmasyon de yo. Jan nou di a, sa li menm ki vreman ap bay pwoblèm, kesyon tout mesye yo pa menm kote. M panse genyen ki deja nan vil Senmak, genyen ki Leyogàn, genyen ki Okay, genyen ki tout kote. M panse rasanble jwè yo, se la li pral vreman difisil pou ekip Zafèm nan. Se sa k fè, enjenyè a li menm li sot lanse yon apèl a lèd, yon moun ki kapab ede ekip la, ede ekip la pou n kapab fè ankò yon bèl figi nan kesyon foutbòl nan lakou Senmak, jan ke ekip Zafèm nan li menm li konn abitye fè. Talè a nou te pale de coach Klopp, m kwè se, wi, se coach ekip la. Men li menm kounye a, ki kote nou pral itilize pou nou antrene? Paske jan w sot di a, nou pa lakay nou. Ki kote nou pral itilize pou nou antrene? Kòman sa ap ye pou antrènman yo, eksetera. M panse tout bagay sa yo pral koute nou de frè. Si nou te lakay nou, yo pa t ap koute. Men kòman nou pral jere kesyon sa a kounye a? Ok, e nou gentan planifye avèk kèk moun ki, sitou, tèren, gen plizyè tèren isi a. Nou p ap sèlman di Park Level, paske Park Level li menm, se li menm ki prèske reyini oubyen ki pran tout kote, tout jwè yo, tout akademi ki gen nan vil la. Men nou gen lòt ti tèren, sitou tèren ki gen chen kote y ap fè chanpyona a. Nou gentan pou pale avèk mesye yo pou ke nou kapab antrene nan espas sa. E alò, nou pa konnen ki sa yo pral pwopoze nou, oubyen ki demand ke yo pral fè nou. Men pa rapò avèk motivasyon ke nou genyen, kèlkeswa sa yo ta mande, nou menm nou prè pou ke nou kapab aranje sa, pou ke ekip la li menm li antrene kòrèkteman. Bon, m panse gen anpil defi ke ekip Zafèm nan li menm li pral gen pou l simonte ane sa a pou l kapab prezan nan chanpyona yo. Men lòt bagay ankò, e kiyès ki kapitèn ekip la? Alò, e nou gen 5 moun. Alò, nou gen, ekip la gen 5 kapitèn. Ok, ok. Alò, kapitèn prensipal ke nou te genyen ane pase, e se Prince Chekito, se ki te premye kapitèn. E ane a, se Hilaire Jean Renald k ap premye kapitèn ekip la. Ok. Et tant d'autres, nou genyen Carlos, nou genyen Nidji, nou genyen Osvaldo, tout sa yo, yo fè pati e kapitèn ekip la. Alò, si youn nan yo pa la, donk, gon lòt k ap ranplase. Jan anpil moun mouri kòmanse ap plenyen de sa ane sa a, gèlè gen plizyè jwè ki reponn ke yo p ap jwe ak ekip Zafèm nan pou yon rezon ou pou yon lòt, nou pa chache plis sou sa. Men kisa ki pase ki rann ke gen de jwè ki pa chwazi, de figi nan ekip la pa chwazi jwe ansanm avèk ekip la ane sa? Paske nou konnen reyèlman Monwi renmen lè tout jwè lakay li ap jwe ansanm, lè tout jwè lakay li prezante ansanm pou al valorize Monwi, pou al mete Monwi an valè. Kòman sa pral ye ane a, paske gen de figi kad nan ekip la ki gentan di de fason ofisyèl, sa ap pase sou stati anpil moun, anpil moun ap pale de sa, ke yo p ap jwe ak ekip Zafèm nan, sa k pase e kiyès jwè sa yo ye? Donk, sa li, sitiyasyon sa li, jis kounye a nou poko ka fin sène l a 100% pa rapò a mank de tan, paske mwen menm pèsonèlman, travay sa yo se travay pa m. Ok. Byen ke prezidan an li menm li toujou disponib pou pale avèk yo, gen de enfòmasyon se prezidan ki ban mwen yo. E tankou nou genyen Jean Junior ki se jwè Zafèm, men ane pase ke li pa t ansanm avèk nou dèyè lise, e ane a ke li te pwomèt nou ke li t ap avèk nou. Epi nou, ane sa ankò, nou tande menm enfòmasyon ke li di ke li p ap avèk nou. Alò nou poko pale sou sa, nou poko fin set up sou sa. Epi nou genyen Prince Fekito tou, e ke nou pa konnen egzakteman. Prince Fekito, ou sot di nou ki se kapitèn, premye kapitèn ekip la. Ansyen premye kapitèn ekip la. Ok. E ane sa a, donk, li gon nyans, e ke mwen menm pèsonèlman, m poko janm chita statye sou sa. Donk, sa vle di gen dòt pèsòn ankò, tankou nou gen Ben Diouf, e jis kounye a, k ap fè de pwopozisyon, men ki si pou yo jwe, men ki sa pou yo jwenn. Donk, nou poko deside a 100%, nou poko fin set up sou pwen sa. Men, genyen pami yo, jan m te di w talè a, nou pa, e pa lajan ke nou te ba yo, e m panse ke lajan pa t ap ka kenbe yo, ki dire ke nou pa t konn ba yo lajan. Ok, ok. Donk, sa ka rive ou te konn ba yon moun 10 goud, epi li rive yon lòt kote, li jwenn 11 goud oubyen 15 goud, li deside kite pou l al jwenn lòt la. Men nou menm, pèsonèlman, jan m te di w la, se jwè la nou genyen, se moun nan nou genyen nèt jiskaske sa fini. Ok. Paske nou pa tann lè chanpyona, se lè chanpyona kòmanse, bon, nou pa tann se lè gen chanpyona nou pale avèk yo. Donk nou panse ke gen jwè vrèman jan ou deside a, nou pa ka kenbe yo. Ok. Donk nou konnen sa enstitisyon an e konsa li ye. Donk lè lè pou moun nan ale, li pa ka, li p ap rete pou l pa ale. Donk nou pa ka kenbe l. Ou konprann? Men nou vle ke Zafèm toujou egziste. Ok. Pou Zafèm egziste, Fòk administrasyon an toujou disponib e nou konnen ap toujou gen moun vini. Gen moun ki prale, e konsa gen moun. Gen moun k ap vini. Men mesye Lewis, mesye Lewis, si w t ap lanse yon mesaj pou tout jwè Monwi yo an jeneral, pou tout moun ki te konn jwe nan Zafèm Football Club, m panse ou ka lanse yon mesaj jodi a pou yo, paske Zafèm vrèman bezwen tout jwè li yo, Zafèm bezwen tout moun pou sipòte l, pou l kapab fè yon bèl figi, pou l kapab fè yon bèl prezantasyon nan chanpyona ke li pral jwe yo. Se kisa mesaj sa t ap ye li menm? Mesaj m ap lanse avèk tout jwè yo, se ke Zafèm renmen yo. Staff administrasyon an, li jis kounye a li apresye yo. E l renmen efò yo. Li p ap janm bliye ke yo te bay yo menm pèsonèlman pou yo te reprezante Monwi. E donk, pòt la toujou ouvri pou tout jwè yo. Si gen pami yo ki vle tounen, pou yo retounen, e nou kapab di avèk tout jwè yo tou, tout sa ki vle e ale yo, sèlman ann pran yon lòt refleksyon. Dayè nou pa wè e Zafèm prèske la, nou wè se Monwi, paske avantaj oubyen m ta di e sa ki gen pou wè avèk e sosyal ke n ap fè a, se lè y ap site non Monwi kòm ekip, kòm gen de bèl jwè ki soti ladan l, nou ta toujou renmen ke jwè sa yo, pou nou toujou site non yo, e se se ki fè pati Zafèm. Konprann? Dirije tout mesye sa yo pa yon bagay ki fasil, chak nèg gen tanperaman pa yo, chak nèg gen karaktè pa yo, e gen ladan yo nou konnen ki vrèman plis cho ke yon lòt. Kòman nou arive jere tout mesye sa yo nan ekip foutbòl la? Ok, trè byen. Bon, travay sa yo, se prèske prezidan k fè yo, paske l toujou, malgre l pa isi, li toujou gen kontak yo pou pale avèk yo chak jou. E si ta gen yon bagay mwen menm pèsonèlman pou m entèveni, li menm l ap di m, monchè enjenyè, men tèl fason, men tèl pwoblèm ki gen la, ou menm bay sipò pa w ladan l. E mwen menm tou, m poko janm gen youn nan jwè yo, e mwen renmen sa, m felisite sa, e m felisite tout jwè Zafèm yo nan sans sa a tou. M poko janm gen youn nan yo ki derespekte m yon fwa. Kèlkeswa fache yo te ka fache nan nivo, depi m pale avèk yo, yo di m enben oke dirijan, pa gen pwoblèm, n ap fè l jan w di. Oke, m renmen sa. Se trè byen, jodi a nou te gen avèk nou enjenyè Lewis, nou t ap fè yon ti kout pale rapid sou Zafèm, sou Zafèm ki pral gen pou patisipe nan chanpyona a, ou sou Zafèm ki bezwen èd moun Monwi, ki bezwen sipò moun Monwi pou kapab fè bèl figi nan chanpyona a. Enjenyè, nou te kontan gen ou avèk nou jodi a, nou te vrèman kontan fè ti pale a, paske nou konnen gen anpil zye ki sou ekip foutbòl la, gen anpil moun Monwi k ap swiv ekip foutbòl la. Si w ap gen yon dènye mo pou moun sa yo, se kisa l ap ye? Mesaj m ap voye avèk tout ansyen jwè, tout fanatik Zafèm, jwè yo sitou, genyen ki pa isi, nou genyen de sipòtè tou ki ak ane sa a ki te di ke pa rapò avèk jan sitiyasyon an ye, yo p ap ka ede nou nan nivo yo te konn ede nou, tankou nou gen Gabriel Michel, ki se ansyen jwè Baltimore, ki se nèg Monwi, natif natal, ki toujou la pou kèlkeswa sa ki gen rapò avèk foutbòl li prè pou sipòte. E alò, n ap mande avèk Gabo pou l repanse bagay yo, paske nòmalman bagay yo vin yon ti jan plis konplike pou ekip Zafèm nan. Nou gen Abela ki se jwè Zafèm, ki te jwe yon chanpyona avèk nou, ki alò ki te vin travèse al Etazini. E avèk tout lòt jwè tou, tout lòt ansyen jwè foutbòl ki se moun Monwi. Donk mesaj sa se pou nou. Donk pou nou kapab toujou kite foutbòl la an vi nan Monwi, aktyèlman nou mande pou ke nou mete men ansanm pou nou kapab jere sa nou dwe jere, paske nòmalman, an nou di, tout sa ki gen, ki bon yo, menm si gen difikilte nan peyi a, nou ta renmen pou yo toujou rete egziste. Ok. E si yon moun ta vle ede ekip Zafèm nan, èske ou kapab kite yon nimewo telefòn oubyen kijan yo ka fè pou antre an kontak avè nou pou ta ap sipòte nou pou ane sa a? Ok, nou genyen plizyè nimewo nou pral kite. Nou pral kite yon nimewo Natcom ki se 35 03 97 84. Sa se nimewo e youn nan responsab ki gen pou wè avèk kesyon lajan. Mwen menm m pa twò jere kesyon bagay lajan an. Se enpòtan, Zafèm bezwen èd nou, Zafèm bezwen sipò nou tout. Mèsi a chak moun ki tap gade videyo sa, mèsi a ou menm ki pral pataje l, se lakay nou, se Monwi. Nou tout konn kisa foutbòl reprezante nan Monwi, kisa foutbòl reprezante pou moun Monwi. Kounya yon ekip Monwi bezwen èd nou. Mèsi tout moun, pataje emisyon sa avèk yon lòt paske lakay nou bezwen nou. Enjenyè mèsi e mèsi avèk teknisyen nou Abaki ki tap jere tout bagay pou nou te kapab gen yon bèl emisyon. Kontinye abòne avèk Radio Télé Christus pou nou pa pèdi okenn nan emisyon kap vini yo. Mèsi tout moun.